Pyè gen 2 mwa depi l ap koutize Sandra. Ebyen jodi a, li te twouve l t ap bon e nesesè pou l te ka envite Sandra nan yon dine pou yo te fè yon ti pale. Ebyen tout bagay te fin sètòp, Sandra li menm li te asepte envitasyon an. Pandan yo pral ale, Sandra vire gad dèyè, li wè yon nèg byen fre, byen kanpe ap vini. Li di Pyè kiyès sa ye? Pyè di a misye se patwon an. Sandra di chèf antrepriz la? Li di wi se chèf antrepriz la, avè l m ap travay. Sandra gentan vrèman enterese nan nèg sa. Li aranje kò l, l ap wè si l te ka atire atansyon nèg la. Pyè di ann ale, li di non fon ti kanpe, fon ti kanpe. Men moman chèf antrepriz la parèt. Li di oh Pyè, ou gon bon moun konsa nan men w w ap prale ou pa menm prezante m li menm. Pyè di Sandra, sa se patwon an. Patwon, sa se Sandra. Sandra te santi l trè flate pou l wè l rive anfas chèf antrepriz sa l ap pale. Waw! Epi menm moman, patwon an di, Pyè, ou s on nèg ki chanse anpil, kòman w fè gon bèl moun konsa nan vi w? Sandra di, non, mwen menm avèk Pyè nou pa anyen non, just zanmi nou ye, li te envite m on kote, m te pase kote l la, men pa anyen ki serye. Si w gon bagay pou di m ou ka pale ansanm avèk mwen. Menm moman misye di, ah bon, si w pa anyen Pyè, donk m panse l p ap deranje si mwen menm avè w nou kenbe kontak. Epi, Sandra te twouve sa san pwoblèm, li gentan ba misye nimewo telefòn li, li byen rilaks. Donk, Pyè li menm, Pyè santi l vrèman deranje, paske yon moun li gen 2 mwa ap koze ansanm avèk li, li envite l sòti, ebyen Sandra li menm, Sandra just wè patwon an, lespri Sandra te gentan chavire dè tèt li. Donk, Sandra te oblije anile randevou l te gen ak Pyè a, jis pou l te ka sòti ak patwon an. Ebyen, li rive sou plas, l ap tann yon ti jan, li santi l dezespere paske l poko wè patwon an vini. Apre yon ti tan, misye vini, li di, Waw, cheri, ou vrèman bèl. Sandra di, Waw, mèsi papi. Li lonje yon flè pou li. Gen yon ti pwovèb kreyòl ki di, tou nouvo tou dous. Ebyen, misye li menm, li te mennen Sandra nan yon gwo restoran. Se te kè kontan paske te gen anpil bèl bagay. Sandra te santi l rankontre ak zo kòt li a. Nan jaden Edenn Sandra, li santi l t ap viv ak Adan ke Bondye te kreye pou li a. Se te bèl bagay. Donk Sandra li menm, li te ouvri de bra l a 180 degre pou mesye sa antre nan wayòm li. Paske se yon moun konsa Sandra te toujou ap chèche. Li te zanmi avèk Pyè jis pou l te ka jwenn kèk ti bagay nan men Pyè lè Pyè touche ti kòb li. Etandone li vin rankontre ak patwon travay la konnya, zafè Pyè a, li pa enpòtan pou li ankò. Donk patwon an mennen Sandra sou pak, l al pran ti plezi, l al mennen l wè de gran bagay, ou konprann, de kote ke tout moun ta renmen ale ak mennaj yo. Sandra te santi l ap viv, nou konprann, l ap bande ti je l, ti pwomès ap fèt, bèl bagay, nou ka konprann mezanmi. Donk fanm nan vrèman bèl, e nèg la li menm, li gen lajan. Sa vle di gen bagay, an gwo, gen bagay. Ebyen, malgre tout sa k te pase, Pyè te still renmen Sandra. Men, malerezman, Sandra te just vle itilize Pyè kòm yon pon, yon fason pou l ka toujou wè bòs la. Donk li envite l fè ti soti, l ap mache ansanm avèk li, men lide a se toujou gen kontak ansanm ak bòs la. Epi pandan l ap fè yon ti mache ak Pyè konsa, lè l voye je l, mèdam e mesye, li wè patwon an ak madanm li k ap fè womans. Rapid vit, patwon an rache yon chenn pou manzè l, kase l, li jete l. Ebyen, Pyè pa t ka wè Sandra tris, li te oblije pran gita l pou l al chante pou li. Li ap chante, Gad kijan mwen damou yon fanm ki pa pou mwen. Fanm nan vibre m mache nan san m. Chak swa m reve m avè l nan san m. Lè m wè l m tankou yon vètè k nan sann. Oh, I'm in love, I'm in love. Men manzè pa t nan zafè I'm in love sa w ap pale la. Tout chante Pyè ap chante l ap panse ak lòt nèg la. Li di Pyè gade, zafè I'm in love ou a kenbe l pou fanmiy ou. Li di I'm in love pa m se lajan l rele. I'm in love pa m se lajan bèl kay sa ye. Nou ka wè l deprime l al kouche yon kote. Pyè achte ti flè pot pou li. Li di Pyè, gade m. Li di zafè bagay flè w ap pale m nan. Li di fanm tankou m pa nan lòbèy sa. M pa ka nan womans san lajan. Li di kenbe l pou fanmiy ou. Epi l vire do l, li ale. Men tout bagay sa Sandra fè la, li pa fè lòt bagay ki ogmante lanmou ke Pyè gen pou li. Nou konn pafwa lanmou rann moun sanwont. Ebyen, Pyè te oblije al lakay Sandra. Li di Sandra ban m di w yon bagay. Li di m pa ka wè w nan eta sa. Li di kè m pa pèmèt mwen. Li di m renmen w twòp Sandra. Byenke w pa ansanm avèk mwen, men m vle pou w yon moun ki konn valè w. M vle pou w yon moun ki respekte w. Yon moun lè w ap mache nan lari a, lòt moun pa plonje dwèt sou ou. Li di Sandra, ou merite plis ke sa cheri. Sandra, Sandra fache, Sandra pa konprann sa l ap di a. Li di byenke w pa ansanm avè m Sandra, men m vle fè yon ti sòti ansanm avèk ou, paske m vle libere lespri w de anpriz sa. Epi Sandra di bon, pa gen pwoblèm, kòm ou di m n ap fè yon ti soti, men pa panse nou pral soti antanke mennaj, n ap soti antanke zanmi. Misye di, pa gen pwoblèm cheri. N ap wè misye gentan pran dra, li ranje kabann nan pou li on fason pou li menm a Sandra ka fè yon ti soti. Li just anvi libere Sandra nan sa l ye a. Paske moun ki renmen w lan, li toujou vle ede w. Moun ki renmen w lan, li toujou vle sa k bon pou ou. Ebyen, pandan li menm a Pyè t ap fè yon ti mache, se konsa yo t al rankontre avèk nèg la k ap distrè l nan baskèt. Li di Pyè, poukisa w mennen m la si tout fwa w te konn misye la? Pyè di, cheri, m pa konn anyen, m pa konn si misye te la, m pa t ap janm vin la avè w. Li di, wi w te konn misye la, espre w fè jis pou w ka brize kè m. Pyè di, non cheri, m pa t ap janm fè yon bagay konsa, w konnen m renmen w anpil, m pa t ap janm fè sa nan entansyon m ka brize kè w. Li di, wi w fè sa, ou deja brize kè m, e Pyè. Donk, nou ka konprann, li menm li pa t janm vle rankontre avèk misye sa, jis pou souvni yo pa ante lespri l. Donk, li fache ansanm avèk Pyè, li pete diskisyon ak Pyè, apre sa, li vire do l, li ale, li di Pyè pa janm pale avè l. Ebyen, lanmou te kondi Pyè jiska lakay demwazèl la. Demwazèl la te vrèman mal resevwa Pyè. La fè Pyè gwo desepsyon. La di Pyè, gade, mete w deyò nan kay mwen an. Ebyen, Pyè te reflechi. Pyè di, cheri, ban m di w, bonè w se bagay ki plis enpòtan pou mwen. Li di, si toutfwa w panse ke nèg sa ka fè bonè w, li leve kanpe, li di, ann ale. Manzè di, ki kote m pral avè w? Sa w ap di m la? Li di, ann ale, m ap mennen w lakay misye, m ap mennen w nan travay la, m ap mennen w nan biwo misye pou w al pale avè l. Manzè kanpe bwap, li di, o, w ap fè sa pou mwen vre cheri? Li vole sou Pyè, li anbrase Pyè. Li di, mèsi cheri, mèsi, mèsi, m renmen w anpil Pyè. L ap itilize Pyè. Ebyen, li di Pyè, m p ap ka ale konsa non, ban m al chanje m. Donk Pyè ap tann manzè pou l mennen l nan biwo a kounye a. Donk, lè Pyè li menm li rive nan biwo a, li jwenn patwon an ap travay byen serye. Li frape, li di, patwon, eskize m wi. Patwon di Pyè, ou wè m vrèman okipe la, zafè w ap pale m nan li pa enpòtan pou mwen nan moman la. Li di patwon, wi, s on bagay ki trè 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 sansib, fò m pale sa ansanm avè w. Patwon di misye, èske se de Sandra w pral pale m? Misye di wi. Li di, a, Sandra pa enpòtan pou mwen ankò. Misye ap avanse pou l pale a patwon an. Patwon an di, o, sa k pase w la menn? M pa di w m okipe, sa k pran w la? Misye di, kèt, patwon, di w yon bagay, m konnen m riske travay mwen lefètke m antre vin pale avè w anndan la. Li di, men mwen te pwomèt Sandra m ap fè l pale ansanm avèk ou, donk fò w pale ansanm ak Sandra. Li di, gade patwon, depi lè w kite Sandra, li pa menm moun li te ye a ankò. Li di Sandra prèske pèdi tèt li. Li di patwon ou mechan anpil. Ou just itilize demwazèl la tankou yon ilizyon tanporè. Ou brize kè l. Li di patwon, avan Sandra te rankontre w, li te yon moun ki alèz. Yon fanm tankou Sandra pa merite jan de trètman sa yo. Li di patwon, Sandra merite yon moun ki respekte l, yon moun ki pasyone de li. Li gade patwon, li di patwon, wè Sandra w ap gade la, se pi bon fanm ke w te ka rankontre sou chemen w. Patwon di, jan w ap pale m la, ta sanble w renmen Sandra? Misye di, wi m renmen l, men se ou l renmen. Patwon di, li renmen m? Misye di, wi, malerezman pou li, se ou menm li renmen. Li di patwon an, men Sandra deyò a l ap tann ou, li bezwen pale ansanm avèk ou. Waw! Patwon vrèman etone! Patwon kanpe. Li manyen misye, li di, mèsi pou kouraj ou. Fò m di w byen, ou s on nèg ki stipid anpil. Men sa byen fè m plezi lefètke ou rann kont ke nan zafè fanm ou pa ka rivalize m. Patwon an di misye, kounya la, ou panse on ti bagay tankou w te ka pran fanm m konn monte? Li di, en? Li di gade tò w, gad ti chemiz ki sou ou. Li di ou panse kounya la on fanm mwen menm le gran patwon chèf antrepriz, ou panse ou te ka pran fanm m ap monte? Li di monchè ou stupid anpil menn. Li di gade zanmi m, chache ran w baz. Li di gen de fanm ki pa fèt pou ou, fanm sa yo e fanm pa m yo ye, m moute yo lè m vle. Epi l touche epòl misye. Li di kouraj tande zanmi m. Pandan l ap prale, misye di patwon, eskize m wi, pa jwe ak santiman Sandra ankò. Pwoteje l, paske Sandra se yon moun espesyal. Patwon gade misye epi l vire do l. Patwon kounye a l ap sòti pou l al rankontre avèk Sandra. Ebyen mesye dam kisa k pase Sandra? Ebyen Sandra li menm li te just bezwen remèsye patwon an paske gras a patwon an li te ka fè diferans ant lanmou ak foli. Lè patwon an rive l salye Sandra ak yon otorite ou konprann, epi l pran Sandra l ap prale. L santi l fyè paske Pyè li menm Pyè pa ka rivalize patwon an nan zafè fanm. Ebyen pandan Sandra prale, Sandra kanpe li di ban m di w yon bagay, pou sa w panse w ye menm? Li di aprè tout mal ou fè m yo, ou panse l t ap fasil pou mwen m sot avè w ankò? O o! Sandra pouse patwon an souflèt epi l kouri l al jwenn Pyè. Donk, sa vrèman etone Pyè. Sandra li menm, li te vin rann li kont ke lanmou ka fè l friz anba gwo solèy midi. Li te vin rann li kont ke l ka rankontre des anges sur le chemin de l'enfer. Li te vin rann li kont ke lanmou ka fè dlo glase soti nan chodyè lanfè. Li te vin rann li kont ke lanmou ka fè dlo bouyi soti nan refrijeratè. Donk mesye dam, mwen vle pou chak grenn nan nou k ap gade videyo sa, konpòte nou tankou yon Pyè. Pou nou aji tankou yon Pyè. Aji de fason aske ou sove moun ou renmen an. Aji de fason aske ou retire moun ou renmen an nan sa l ye a. Paske Pyè li menm, li pa t janm dekouraje, li te toujou batay pou sa l kwè, li te batay pou rèv li, paske li te vrèman, vrèman renmen demwazèl la. Donk, a chak grenn nan nou k ap gade videyo sa, kit ou se yon Pyè, Kit ou se Sandra, kit ou se yon patwon, m ap mande nou pataje videyo sa yon fason pou ka ankouraje Bright Prod. Mèsi.